bonswa tout moun. Jodi a la ke nou pral moutre w fason pou retire yon kòd chema sou telefòn ou. Kòm dabitid, men chema sa li menm se pa chema ki tou vin a telefòn nan, se chema aplikasyon an. Pafwa gen kèk moun ki konn al sou Play Store, yo download yon verrouillage écran, ki se yon aplikasyon ki pèmèt ou met kòd sou tout aplikasyon. Epi, moun sa li menm, li met kòd sou tout aplikasyon, pou ouvri aplikasyon yo, fò w met kòd la. Epi kounye a l vin bliye kòd sa, epi li pa ka al kèlkeswa nan telefòn nan, ni paramèt, ni anyen, paske l te met kòd sou tout. Jan n ap gade la, mwen menm se sou ekran an m te met kòd la, a aplikasyon an. Kounye a la ke m bliye modpas la, m pral moutre nou teknik ki pral pèmèt nou retire kòd la san ke nou pa reset telefòn nan. Premyèman ke n ap peze power a, n ap kite men nou sou li. Epi nan etenn lan, n ap apiye l pandan 3 segond. Epi lè n fin apiye l, epi n ap wè gon bagay ki moute, ann fè l ansanm. Sou etenn lan, n ap kite men nou sou li. La ke nou wè yon afich moute. Epi lè afich la fin moute, w ap peze OK. Imedyatman w fin peze OK, telefòn nan ap redemare. La ke lè l fin redemare, l ap tou moute an mod sekirize. La ke n ap pasyante pou n tann li fin demare. Epi n ap wè jan m ap retire kòd la trè fasil. Li pa gen dwa janm moute ankò paske n ap tou dezenstale aplikasyon an. La ke nou wè l make mod sekirize. Se an mod sa nou te mete l la, kounye a n ap wè ke kòd la pa moute. Sa k pase, sa vle di tout aplikasyon yo fèmen nèt, la ke chema pa moute. Sa n ap fè nou menm, nou prale nan paramèt la, n ap dezenstale aplikasyon la ke w ap wè tout aplikasyon yo pa moute. Epi m plen aplikasyon sou li, la ke nou pral nan paramèt la, epi nou prale nan aplikasyon. Epi n ap dezenstale l, men tout aplikasyon nou, epi tandiske nou wè yo pa parèt, la ke men ekran verrouillé a m te download sou Play Store a, kounye a m ap dezenstale l. La ke m ap tou retire, kòd la tou retire sou li nèt. Kounye a la, m ap etenn telefòn mwen an. La ke n ap wè m pa gen okenn aplikasyon. Sa vle di se kòmsi tout fèmen, la ke n ap etenn telefòn nan. Epi lè n fin etenn li, n ap relimen l ankò. Epi n ap wè chema a anlve san pwoblèm, epi tout aplikasyon te gen avan, epi tout ap vini alèz. Ann swiv avè nou pou wè. Ok, la ke nou wè mod san echèk la li sòti, epi nou wè tout aplikasyon m yo parèt sou ekran alèz. Ann pase la ke wè, men tout aplikasyon m yo parèt san pwoblèm. La ke si w renmen teknik sa ke n pote ba ou a, ou ka bay videyo a yon like, ou di mwens ou ka abòne a chanèl la pou chak sa ke nou lage pou w ka arive jwenn li. La ke n ap wè kòd la rive san pwoblèm. Sa ka rive ou menm ou te plen done sou telefòn ou, ou pa t vle pèdi yo. Se poutèt sa ke n fè videyo sa pou ou, pou n montre w jan pou anlve chema a san w pa bezwen al nan resèt li. Bon, n ap di yon gran mèsi a ou menm ki gade videyo sa. Babay, n ap wè nan yon lòt pwochèn videyo.